al fè e a, e a, e a. E, vin isi. Vin la. E, tifi a m bay fè manje a mwen kounya la. Li pa vle papa l fache, li di m mèt al lakay m a chodyè a. Li cho! Ou ta fout di m sa Dodo! An men ou pa konnen. Ou wè m kenbe la tòchon. Ou wè m kenbe. Al pran veso. M al pran veso. Ou di m. Dodo di, li gen sèl, li gen sèl? Wi. Dodo, kote w konn sa? Veso pa pwòp, m ap vini. Fè rapid! Ey! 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 7, 7 pou jwe monchè. 6. Ou pa wè 1 a 7 t ap pede sot. Li jwe 7. Ok, m jwe 7. Ok, ou byen ale. Woule la, woule, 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 woule. Ou wè ou fè n pèdi a wi menn. E pa ou k te di m jwe 7 wè. Ba nou 10, ba nou 10. Fè ann pran 10 ankò. Kounya, lòt 10. Jwe 7, jwe 7. Wi, 7 pou jwe kounya. 7. Jwe. Wi. 12. Woule. Hey! M pa di m t ap gen, m te dwe 7. Ann al pran 500 goud la. Non, non, ann jwe toujou. Se sa yo gen yo fè. E 7 ki soti. Wi. 0, 3, 9. Kòman, m pa konprann. Woule, woule, woule la. Woule la. Woule. Kisa? Ou fè n pèdi ankò. Ou pa sòti avè yo? Ok. Kounya, m t ap mande 2 10. Ba nou 2 10, ba nou 2 10. Non, sèl mwen, sèl mwen ki pran 10. Non, 2 10, n ap, ann pran 2 10 kounya. Pa. Pa. E zafè y ap di m konsa m pran koto la, tout sa m ta fè wi. Ou foure zik ou ladann, m wè w foure zik ou. Ou mèt vini. Kisa? Kote w ye la? M poko goute l non. Degaje w, degaje w. Bon, Dodo, sa chodyè m nan vin fè la? Bon separe. Nou t ap, nou t ap, nou t ap pran, nou t ap pran ladann. Ou wè ki pwoblèm m gen piti. Ou ye woule 10 depi avan y ap di la Sa di m la. Kounya jwe 7, 9, 3. Wè kòb la prèske fini nan men nou. Men dèyè ba la m depase nan men m pa gen. M a tcheke w lòt semèn. Wi, w a tcheke m lòt semèn piti. An ban fin jwe, fin jwe. An jwe 7, 9, 3. N ale, ok, n ale. M ale wi, n ap wè. Ou k di m jwe toujou, m ta pral pot kòb la ale. An men bon, yo ba k ap pede fè n. Dènye, dènye 10. Kòman w ap pran ti kal la? Mwen m pa. Papa m banm fon manje pou Dodo vin la pou Dodo pran manje a. E pran, e pran m t ap pran l nèt. Kòman w fè vin la avè l w ap di ton vòlè ap vin di konsa. Kijan sa Dodo? E pa ou k te mal akeyi m ki fè m bagay. Talè pè ou la. Ki bagay talè? Bon, m bay fon manje. Papa m di l papa m pa la m antre anndan m al pran asyèt. Talè. Pè manje a pa pou nou e pou li l ap ba n ladann. Li pa pou ou. Li la e pou ou li ye kounya. Hey! Apa kòmè fè ti mesye yo fou vre? Jan m te kwè nan kòmè m pa la kòmè mesye kòmè fè ti mesye yo fou. Ah fò m pa nan griyen dan a kòmè non. M pa t janm panse si kòmè te tout moun sa. Oh! Fò m veye zo m a kòmè. Kòmè ka fè m tou wi. Si m wè l ka fè ti mesye yo sa, l ka fè m sa tou. Pa gen pwoblèm avè l. Li lè e oh Kòman lè pou li. Bon, bon, bon. Pè a pa goumen a moun pou afè yo. M ka fout, m ka fout deran yo. Sa pa sou la. Ou twò sitirè. Ou vòlè papa vòlè oh. E pa ou pa vòlè se pran pran. Kounya la ou wè pè n ap pran ladann. Dodo li rive la li pap tounen. Kote vòlè, ke pa vòlè li pap fout tounen. Dodo degaje w banm manje a. M pap deplase la. Ou pa wè l nan men papa m ou e pa granmoun. Kòman nan men papa la mwen sa m pral di papa m. E pa granmoun li ye ou pa sipoze gen respè. Pè, pè n ap pran ladann n ap bay rès la. Ba, mete pou nou. M pap bay non. Papa m ap sezi l. Kòman papa w ap sezi l? Ou pap ba, ou pap ba nou, papa m ap sezi l. On ti kal m ap ba nou. W ap ba nou tou lè de. Men m pa gen kè non dodo. E pat pou ou. M kwè w di mwen sa se fò ba tifi a fè manje a pou ou. Bouch mwen k chape. Li chape? E visye l visye konsa wi. Sa pa ase non, mete toujou. Mete ti salami. Pa ti mwen nan m bèl, pa fout menm ye pou m ase menm. Ban m ti grate cheri. Ban mwen, ban mwen. Ti grate. Foutèt la pou nou, foutèt la. Li vòlè yon fouchèt nou. Kite l, kite l, n ap fout pran lamè. Defisil, n ap fout pran lamè, kite l. Ou vòlè yon fouchèt, w ap pèdi 10. Hey! Ranje vini. Pa. Ranje vini, se mwen pi. M granmoun, ban m pran anvan. Poze w pou n manje an fanmi, ou ka fè gwo defisi la. Ban m pran anvan, m pi gran. Pa, pa. E papa mwen m pi gran. I fo saj. Ou pi gran, ou pi gran nan manje n al pran kay moun nan, si w te pi gran. Ou pa t ap dekonseye m? Kèt! Jodi a fò m ta bay fanm nan bri la mesye. Bon m eseye rele l mwen. Alo? Bonswa. Bonswa. Kijan w ye, anfòm? M anfòm wi, e ou menm? M anfòm, gras a Dye. M pa wè kiyès non. Joseph. Ah ok, Joseph kijan w ye? M ap kenbe. Ah ok. Aprè sa, bon, kijan tout bagay yo te rive an byen? Wi, m te rive an byen wi. Oh, m kontan wi. Ya. M te priye anpil pou ou, jis pou okenn malè pa t rive w nan wout la. E vre? Wi. Mèsi kanmenm. Bon, aprè sa, ou te pale a pè a, ou pale a frè w la, kòman yo tout ye anfòm? Yo anfòm wi. Ok. Bon, malgre pè a frè w la pa zanmi m, so, m panse yon jou kanmenm y ap zanmi m paske m gen pou m antre nan fanmi an, m panse lè sa a y ap alèz avè m. Ou kwè sa? Ye, m sot lakay, m sot lakay ou a la, m sot lakay ou a la, m pa wè w nan lari sèlman ou rete. A bon mare tèt ou? Oh. Dodo! Hey. A bon mare tèt ou? M pale w. Gad Dodo mare, gad Dodo mare tèt li. E pa m mare tèt mwen non. M pral mare tèt mwen tou, ou stil? E bon stil, e bon stil. Yo reklame m pou ougan. M potko di w sa. Ougan? Eh, ougan Dodo kounya wi, eh, Tchak Pepe. Ban m di w non Tchak Pepe. Y ap bat ou pou kò m pa avè w kounya, m pran twòp baton. Tchak Pepe pa gen bat yo pral bat mwen, lontan m te konn ap fè biznis kounya la m vin ougan. Lè w t ap fè biznis la, tout frè t kache yo pa peye yo, e pa sèl mawon te mawon? Tchak Pepe. Avè m wè tonton Plim, avè m wè tonton Plim, m pale l de afè tè a. M pale l de afè tè a la, m wè l ap pran pòz kouri dèyè m. M poko jwenn santyèm pa m nan non, e pou sa m t al tcheke w lakay ou a m pa wè w la la wi. Tchak Pepe ou sou moun. Kòman ou al pale avèk tonton Plim? Se santyèm pa m nan. E santyèm pa m nan. Èske w te gen bagay pawòl avèk tonton Plim? E santyèm pa m nan. E pa mwen ki t ap jere sa? E santyèm pa m nan. M te gentan al kay tonton Plim tou m pa jwenn li. Bon, mwen pa gen pou al kay tonton Plim pou al fè l konnen kòmsi dosye tè mwen ansanm avè l afè granmoun k ap jere. E santyèm pa m nan. Antoulèka papa, ou sou moun wi. Kilè w ap ban m santyèm pa m nan? Kounya m tande w ougan, mwen m pa ba w non. Anpi ou pa pè m Tchak Pepe, m ap manje w tou wi. Tchak Pepe m kon dyab sou mwen k anraje wi. Ah monchè. Ah wi? Ah ok. Aprè sa, e, depi lè m fin wè w la, m santi m pa nan mwen menm ankò. So, m pa konn ki mwayen m ka rewè w ankò. Bon, m pa konnen paske m poko ap desann non. Ok cheri, m di w boo. Men kanmenm, m panse w ka fè yon ti sakrifis pou mwen paske mwen vle w anpil. Bon, m poko konnen paske m poko ap desann menm la. Bon m di w cheri, so m ka konprann ou gen dwa poko chwazi desann. Men kanmenm, ban m yon ti chans, jis m anvi wè w, m ta renmen wè w, m ta renmen wè w jis pou fè m plezi, desann nan bouk la vin wè pè a, ou konprann, vin wè pè a pou m ka wè w paske m anvi wè w. Men y ap bat ou anraje tou wi. Y ap bat ou anraje tou wi, m pa avè w la pou afè tè a, m pa mele avè w non. Moun yo bat pou ougan kòmsi ougan yo bat anraje. Ougan yo ka bat. Se moun kòmsi k ap fè vye tretman. Mwen menm, e pa ougan m annik chwazi ougan. Se pa ougan m annik chwazi ougan, se leve m leve yon bon maten, m jwenn mwen ougan. Ou jwenn ougan. Se, eben, se yon bon maten, ou te nik leve, ou tou gen plan ou an, wi. Tande Tchak Pepe, sa m bezwen pou fè, pou ede m jere la, se ede m chache moun pou m fè tretman, pou m fè kòb. W ap ban m kòb m avan. Kòb, afè tè a m gen pou m al jere la tou, m. poko. M ap tounen pou m jere sa a Ton Plim wi. E ou konnen m t al lakay li a e pitit la m te jwenn. Ala. Pitit fi l la m te jwenn. Ala m te fè, li te vin fè zen, vin fè grimas lakay la pou m ba dòt manje. Ou konprann? E, ya. Ou pran manje pou li? Kounya la, kounya la, e kay frè Masena avèk fi bò m prale, fi mab m pa konnen. E pou nèg sa yo, ou konnen nèg sa yo, nèg tout nan tout lari. Pou chache moun, pou mennen lakay yo, paske fò lwa travay. Mwen m pa gen pwoblèm pou m pran baton non, w ap peye m kòb mwen davans. Ok. Bonswa, mesye sa mwen cheri. Ebyen ok, m ap fè sa. M si ou fè sa wi. Wi. Kilè ou panse ou ka desann la? M pa ba w lè men m ap desann kanmenm. Ah cheri, fè m plezi, ban m yon jou, ban m yon jou w ap desann pou kè m ka kòmanse kontan depi jodi an. Ebyen ok, m ap desann demen si Dye vle. Demen si Dye vle, ou panse w ap desann? Pa ban m manti non. Non, demen si m ap desann. Ebyen ok cheri. Mèsi anpil. Dakò. Dakò baby. Ok. Lè m mennen yo, lè m mennen yo, menm ke m pran baton, m pran baton pou lajan m. Sak Pepe, e pi bèl biznis wi. Ougan avèk pastè. Sa w wè m ap fè a la, m pral gen kòb wi. Se 2 bagay, e 3 bagay ki fè kòb Ayiti. Ougan, pastè avèk mafya. Hum! M fè chwa m. Ebyen mafya, ebyen mafya w ye. Non, m son ougan. Si m gen pou m mafya. Ou bay moun deja? Hein, m poko fè tretman, men fòs la fò sou mwen la. Fòs lwa fò. Si yon moun bezwen pou m eseye pase, m santi m fò. M gentan konn pase leson. Si w jwenn moun Ann al fè boul bòlèt. Ann al fè yon bagay bòlèt. W ap vann manman w. Lè w bezwen kòmsi ou jwenn yon moun kòmsi pou w bay pase leson, di l kòman m pase leson. M pase leson m 317 dola. E balèn a kleren 317 dola, on plat manje. Si e nan bouk la, si e lavil l ap sòti, on anbrate. Ann ale, m ap fè devan, m pral gad si m pa jwenn moun. Konbyen kòb w ap ban mwen? Ou mèt tcheke moun mwen, mwen m pral ka Masena. Ebyen, m ap tou fè dèyè a. M ap retounen, m al tcheke moun, m al tcheke moun pou ou. Ebyen oke gason. Pou m ka fè kòb mwen, m ap fè kòb pa mwen. Ah, m kwè m di w m ap jere w. Ebyen oke. M pral tcheke moun pou ou nèt. Ya, di ou m pral tcheke moun pou ou nèt, m kanpe avè w nèt. Zòn nan pa gen ougan, malfèktè l gen kounya la gen ougan. M pral fè kòb avè w nèt, m ap tcheke moun pou ou chak jou. W ap tou on sim. Papa m on sim tou wi. Papa m konnen wi m ougan. Ou gen de osi? Oh, m pral tcheke moun pou ou nèt. Yes. Yes. Ougan. Yes. Ougan Dodo. Eh! Djab la pran.